gen pi bèl bagay ki rive w. Lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti bonjou. Mon amour, comment vas-tu? Ou tande vwa l sèlman w souri. Èske ou te byen dòmi? Prezans li fè tristès kouri. Lanmou se sèl konpay ki rete nan kè lè w santi tristès anvayi w. Bizou l ak afeksyon se medikaman ki pase moman lè w anvi. Viv sa w santi a san rezèv. Kite lanmou fè w pa sispann reve. Bay lanmou san rezèv. W ap santi vi w pi lejè. Lanmou pa chwazi koulè ni laj pou l antre nan kè. Lanmou pa bezwen lajan ni lò pou li chanje kè. Lanmou pa chwazi koulè. Mezanmi, ok, demen mache bonè wi boo. Paske m pa kwè m ap ka tann ankò. Ok chérie, m ap vin jwenn ou dakò, pran pasyans. Pa gen pwoblèm chérie. Dakò kòkòt, m byen kontan tande w. Mwen menm tou. Ok. Chak lè l gen pwoblèm, li konnen m egziste. Kòman w ye la? Sa fè lontan wi. Ann antre. Hey, Mezanmi Ashley, hey! M kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou wi cheri. Sa w regle? Mwen pa regle anyen serye. Sa w bèl konsa piti? Ah, ou menm k ap klere. Mennaj la sou kè w. Ah, pa pale koze w pa konnen. Sa k pase pitit? Ou te rele m dènyèman m pa t ka rive kote w paske m t on ti jan okipe, m te gen randevou a yon lòt moun. Sa w genyen? Ah madanm, on senp ti tès wi, m al eseye pase sou Kenny. Bagay yo mal pase. Ki tès li ye la? M jis kòmsi rive, m di Kenny ke m ansent. Oh! Kenny gaye nan men. Ebyen nou pa zanmi vre. Sa w di Kenny ou ansent? Talè, talè, m poko ka konprann sa w vle esplike m nan. Ebyen w te nan yon ti bagay ak Kenny la, nou t ap fè ti bagay yo an kachèt. Madanm, ou konnen m t ap gentan di w sa, m t ap gentan di m sa, e kwè w tifi. Ah, m t ap gentan di w sa cheri. Wi, kounye a lè sa pase mal, lè sa w rele m. Non cheri, kounye a tout lin de myèl ou avèk Kenny ou pa janm konnen. Kounye a e nan ti tès la w vin rele m pou w rakonte m, pa vre? Non kòkòt, ban m di w, on ti sòti n fè, nou pa t menm kòmsi imajine nou t ap rive jiske la. Epi tout sa pase. Ou konnen m p ap ba w manti, m t ap di w sa. M kòmanse pa kwè w, m pèdi konfyans nan ou. Non pa fè sa. Ah, w ak Kenny ap tchatche w la ou pa janm fè m konnen. Ou konnen e ou ki best zanmi m. E pa vre, jodi a w fè m konn sa. E pa fòt mwen cheri. Antouka, sa l di w menm? Ah. Misye di oh se pou ti valpa anba yo m ansent pou m al ba moun pase sou mwen pran papa pitit pandan se tan l konnen Estelle ansanm avè l mwen te ye. Kenny m di di w yon bagay konsa wi. Se pa ou menm m te kwaze tou dènyèman avèk ti mennaj mwen an? Wi, e mwen menm. Wi, sa k te pase? Ou wè sa k te pase a? M pa menm kwè se pa ou k gate l. Men, kòman n fè pa bon konsa? Talè, m pa konprann sa w ap di a. Kòman mwen t gate l la? Pou jan m pase mizè pou m fè nou renmen, pou m fè relasyon sa sou pye wi Kenny oze di yon bagay konsa? Li menm ki di m sa. E mwen menm m ap tou bay vag. M p ap tounen ak Kenny ankò. Oh non, pa di sa, pa di sa, pa di sa. O serye wi. Dayè se pa yon reyalite ok, se yon tès ou t ap pase. Ebyen wi, e nan tès la menm pou m wè ki jan de moun li ye. Si w t ansent vre omwen m te ka konprann, men w pa ansent vre, ou pa ka kite yon senp bagay kraze relasyon w menm avèk Kenny. Pa bliye m mache anpil pou relasyon sa sou pye, m pa dakò non menm. Antouka, e Kenny wi ki fè tout sa rive la, paske mwen menm m pa t panse Kenny t ap reyaji konsa. Non, ou pa ka kite ansanm avè l pou sa ok, li ka se, li ka te sou emosyon, ou konprann. Ou pa ka kite avè l pou sa. M pa kwè l te sou emosyon, paske pou jan n t ap pale. Dayè li p ap travay, Kenny p ap travay, li p ap regle anyen serye ok, li gen dwa jan li resevwa nouvèl la li pa t panse sa w pral di l, bon m panse ke pandan l ap reflechi epi m pral pale avè l l ap chanje ide, se pa sa Kenny t ap di w vrèman, men kòm jan w te parèt sou li a w di l sa, ou konnen ti jèn gason l ye tou. Epi yon timoun ou ye nou tou lè 2 timoun, pa fè sa m pa dakò. E pa avè w l pran pa? E pa ou m tande ki pi bon zanmi l? Kanpe w, kanpe w, kanpe w. Mwen se bon zanmi l sèt. Men afè tankou bagay l ap mennen m pa ladan l. Kòman sa? Sa w ap di m la? Ou pa ladan l? Kòman m ladan l la? Sa w ap fè bò lari a la? Non cheri m kanpe. Ou wè m kanpe m t ap reflechi avèk sa k te pase ant mwen menm avèk Lova. Èske se akòz de ou menm amitye nou kraze? Ey! Pran swen w tande. Sinon w ap jwenn avè m. M ap jwenn avè w? Egzakteman. Kòman w ka esplike sa w di a? M pa bezwen esplike w non. Non, tu peux m'expliquer. Kounye a l ap pale fransè. M pa konprann. M pa bezwen pale fransè cheri, pale kreyòl. Ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? M se yon moun ki trè poze. Mwen trè poze. But reyaksyon. Fè yon ti bak, fè yon ti bak. M pa tande sa w di a non, redi. Mwen trè poze. Trè poze. Talè. Se ke m pa yon moun ki brital, jan w panse a. Ah! Talè, jan w t ap aji avèk Lova, jan w te moute sou li. Talè, kiyès ki leve w? Kiyès ki ba w edikasyon sa? Ann kite bagay sa. Konsa w pale a fanm? Ann kite bagay sa. Kòman w rele? Sa w bezwen nan non m? Yon kraze antouka. Ah, omwen l ta kòmsi reyaji yon lòt fason, epi w wè jan l pouse men l sou li a wi. Kòmsi l reyaji mal, m p ap tounen avè l, seryezman. Non pa fè sa, pa fè sa Ashley. W ap fè m pèdi kouraj mwen, w ap fè m, jan m te gentan ap prepare m la m al voye flè nan maryaj nou. Lè fin non pa fè sa, pa fè sa. M gentan met ti kouzin mwen sou pye wi pou vin pote bag, pa fè sa cheri oh. Kraze relasyon, non m pa dakò non mwen menm m p ap pèdi redim yo non. M pa pèdi. Antouka se yon tès ou t ap pase, se pa t yon reyalite. Si e te verite ok m te ka konprann. Men se just yon bagay ou kreye pou te di, pou di m w ap kraze relasyon ak Kenny. M pa kapab ankò. Si e pou sa m konnen ou t ap rele m nan pito m pa t vini. Paske ou deranje m. Oh! Non Ashley non. Ou pa ka fè m mal. Non, non. Sa va, ok m ka konprann se fi ou yo te di nou ansent. Bon e si sa te tout bon? Bon, e si sa te tout bon, ou pa konnen si li pa t ap chanje ide o fon tou, ou pa konprann? Donk, lè l resevwa nouvèl la brèf konsa, li gen dwa jan l, ah, antouka, Kenny pa moun ou di m nan. Humm, Kenny pa t ap fè yon bagay konsa. Fò m al konsilte Kenny anvan. Sa w bezwen? Sa w bezwen nan nonm ou bezwen pou jan m rele a? Ou dri menn, m pa konprann. W ap konprann mwen anpil wi. Ban m di w yon bagay. Bro, ou fè efò wi. Kijan sou moun fè efò kòman sa? M te janm pat fè efò? Banm di w, avan yè m te trè eksite. Akòz ke bagay m te, yo te di m nan te vrèman fè m mal. Men vizavi lè m ap reflechi m wè ou s on bèl timoun. Sa k di w m bèl timoun? E lè m ap gade w m wè w fè anpil efò. Ey, poze w, kòman m fè pil efò a? Gade ti chèn ou bay. Ey! Pa touche m! Sa w gen la? Sa k pran w la? E pa fasil pou wè tankou timoun bò isi yo pou yo ap bagay. Bon sa k pase menm? Ou genlè fèt nan lòt tè. Ou pa janm konnen. Ban m di w kiyès ki mennaj ou bò isi a? Poukisa poukisa kesyon sa? Non, m pa panse m poze yon kesyon ki biza. Talè, kisa w ye? Kisa w ye? FBI? Ou wè m sanble avèk yon moun ki nan FBI? M pa wè w sanble yon moun konsa non, men m wè w sanble avèk yon bandi. Ok. So, si w wè m sanble avèk yon bandi, se paske m ap viv nan yon milye ki gen bandi. Dè ke w ap viv nan yon milye, fòm ou wè milye a genyen, ou oblije pran fòm nan. Sinon, se ou k ap pase anba. Pa pou otan ke ou menm, ou vrèman enpresyonan. Talè! Depi lè m te wè w tou dènyeman. Talè, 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 talè. Vin klè. Paske m pa konprann, m pa konprann langaj w ap pale a. Vini klè ansanm avè m. Paske m pa konprann ou. Pou m fin klè, ban m di w, pou m fin klè, se ke chak lyon ki egziste men li gon mèt. Mèt sa, dè ke li di l poze, li sipoze poze. Kòm ou menm, ou deja kalifye m tankou yon lyon, so, ou ka fè m poze, paske m ba w dwa sa sou mwen, apati de jodi a. Apati de jodi a, kisa? Ya, ou vrèman enfliyanse m. Depi avan lè m te wè w avèk demwazèl la. Pa touche m, demwazèl, e pa demwazèl. Ex mwen an. Menaj. Kòman ex ou an? Sa vle di ou kite l? Sa vle di ou. Depi jou a, wè cheri, m se yon nèg m pa nan tenten non. M se yon nèg m pa nan tenten. Depi w wè m pran yon desizyon m fini. Pa pran l konsa. M pa kwè ti diskisyon sa. Ti diskisyon sa ta mete nou, ta fè nou kite. M pa kwè, m pa kwè non. Sa se yon ti diskisyon l te ye? Ya. Kòman w kalifye yon gwo diskisyon avèk yon ti diskisyon? Sa vle di pou te wè ke se yon gwo diskisyon fò w te wè m ap goumen, m frape l atè, m frape l nan mi. Sa vle di ou pa t goumen avè l la, jan m te wè w t ap souke l la? Ban m di w, m ap fè w yon pwopozisyon. Bon, mwen menm, m pa janm di fanm mwen de fwa. E m di w sa, ou ka, sa ka etone w paske m te wè w premye fwa, men, m trè serye. Kisa w ap deside? Mwen menm, m vle renmen avè w. Ey, ou wè si e pa t pou yon sèl bagay, m t ap fout ou yon sèl kalòt. Kòman ou fè, ou mennaj Lova, epi ou konnen m zanmi a Lova epi ou bezwen renmen avè m ankò? Gade yon radòt. Ou frekan anpil wi, sa yo di m ye? Yo di m konn manje manje si, m pa manje manje a moun non. Sa w t ap fè? M pa manje manje a moun, m t ap fout ou yon sèl kalòt pou lòd. Ou frekan. Ou konn gen moun fou nan fanmi w? Kòman gen moun fou nan fanmi m nan? Bò lakay la gen yon psikatri, li t ap mye si w ta renmen avè m epi lè m rive lòt bò a m ta fè yo gade kisa w genyen. Ou frekan anpil wi. Paske ou gen pwoblèm mantal. M gen pwoblèm mantal? Talè. Sa w ye? Ou ka ban m nimewo w? Fè m ba w li. Fè m ba w li. Ou wè m ap pote Lova plent pou ou wi. M ap pote Lova plent pou ou. Demwazèl, desann men w, oke? Lage m. Fòk ou gen respè pou moun. M pa gen respè pou ou. Talè, sa w fè a ou bezwen m gen respè pou ou? Imajine w, ou konnen, ou konnen byen se bon zanmi Lova m ye. E ou menm ou renmen ansanm avèk Lova. Kounye a la ou pa wont, ou pa krent. E mwen menm. Si w ta imajine jan w bèl, lè w ap reyaji konsa. Bote w bon. Genlè se yon don w genyen konsa. Lè w fache ou vin pi bèl. Ou wè mwen, m pa janm renmen manje si, manje dòmi. M pa renmen sa. Cheri, mwen menm, ou wè maten, ou wè malgre tout vole ponpe ou fè m pa nan diskisyon. Sèlman m bezwen nimewo w. Fè m ba w pou m kapab pale plis. E pou fè m ba w, m ap pote Lova plent pou ou wi. M ap pote. Talè, jan m te wè w ap reyaji a, m panse se yon moun serye w te ye, w ap souke tifi a fè pil simagri. Antouka madanm, m ap kite w pou reflechi. Ok, ou gen dwa sou emosyon toujou, ou konprann, paske w te renmen nèg la anpil, ou pa t atann a yon nouvèl konsa. Donk, enben cheri, m pa rete non. Men ok kòkòt. M prale, ou pa pral kot di m? Nan pale nan telefòn, ann ale non. Ok, ann ale cheri. M te byen kontan wè w pitit. Pa pase m. Antouka, panse pa kite nèg la non. Mezanmi ou kwè Kenny ta fè yon bagay konsa vre? Hey! Mwen map defann Kenny m poko konn pye paw la atè se. Men si sa Ashley dim nan e verite, mwen t te fanm vre m tap kitel m pa tap tounen non. Men Kenny sa gen sou li antouka oh! Talè, nimewo m bezwen? Jisteman, bon. Èske nimewo m bezwen? Nimewo a pa vrèman enpòtan pou mwen non, men. Kisa ki enpòtan? Kòm m konnen, yon pakèt ti malerèz nou ye. E mwen menm, m panse ke pou kòb ou konnen m depanse nan lòt demwazèl la, siman se rès kòb mwen k ap Talè, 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 stop. E pa, se pa nimewo a w di w bezwen? Ban m ba w nimewo a. Mete l sou sa. Epi pa bay bout dwèt ou sou li twò fò non. Frekan sou moun agrikòl. Konnen nou menm limena nou pa konn manyen. Agrikòl, mawozo, ou pa tande kijan w ap pale. Men. Agrikòl, mawozo, jòj, siris. Ban m di w non, anlè a m ap fè wi. M pral avè w. Si w vle, m pral la wi. M genlè byen renmen m ap fè si. Tann mwen non cheri. Subscribe to channel for more videos.